Alò, mèsi anpil pou opòtinite a, mèsi anpil a Izòk Ayiti k ap fè yon travay eksepsyonèl nan peyi a, paske m estime ke genyen nesesite pou gon gwoup konsa ki ap travay pou amelyore konektivite entènèt nan peyi a. Men non sèlman sa, se plis pou sansibilize jèn gason, jèn fi an Ayiti pou yo gade, ok, nan 10, 15, 20 an, ki kote Ayiti kapab rive. Donk, nan ti tan m genyen an la, m pral wè kòman m kapab abòde nan sans pa m defi koneksyon dijital an Ayiti, epi kesyon ki poze a se ki konpetans ki nesesè pou n kapab rive byen konprann defi sa yo, paske li pa fasil, e Ayiti se yon peyi ki inik nan kesyon koneksyon entènèt. Alò, rapidman, ki moun mwen ye? M fèt nan Mirebalais, m gen yon metriz nan enfòmatik medikal, e m gen yon metriz tou nan travay sosyal, m se yon travayè sosyal. Men m itilize anpil nan talan sa yo pou m kapab kole yo avèk travay m ap fè nan kominote a e travay avèk jèn yo an Ayiti, sitou atravè Innovative Learning Concepts. M se kofondatè Innovative Learning Concepts, kowòdonatè SNE, jan Jenan te di nou talè a. Epi dezyèm chapo m pote nan kad Ayiti a, se responsab operasyon Haiti Development Institute, HDI. Alò, rapidman sou ILC, kòman n te kòmanse? Bon, an 2017, anpil nan nou te reyalize genyen yon nesesite pou nou kreye kiryozite lakay gwoup moun, soti de petèt 18 an rive jiska 50 an. E lè m di kiryozite, se pou moun nan kèkfwa mande tèt li, ok, bon, sa k ap pase bò lakay mwen an, èske se menm senaryo sa k ap pwodui an Frans oubyen o Chili oubyen an Angletè? Donk, kirye, e nan travay mwen avèk jèn yo, kèkfwa m santi ke yo pa kirye ase. Donk, nou di ke fò n kreye kiryozite atravè yon seri de aktivite ke n ap pote pou yo. Misyon nou vrèman se bay kalite fòmasyon, sitou atravè entènèt, men an prezansyèl tou, e nan Mirebalais kote nou baze, pou ki kapab itil pèmèt ke jèn yo akeri de talan ki nesesè, talan sitou ke mond la ap chèche jounen jodi a, e talan sitou nan domèn teknoloji. Epi vizyon nou, se atravè travay n ap fè, menm si nou pa prezan nan chak kwen peyi Dayiti, men rive pèmèt ke moun yo vrèman yo kapab kopye sa nou menm n ap fè a. Alò, sa se te vizyon ILC, tankou m di ILC li baze nan Mirebalais, e nou la depi 2017, epi 3 pwogram ke nou konsantre n sou yo, se aprantisaj anglè, se enfòmatik avèk antreprenarya. E rapidman, anglè poukisa? Paske nou estime ke jodi a la, lang anglè a, li ka ouvri anpil pòt. E si w pale anglè ann Ayiti, ou pa senpleman konn pale yon lòt lang, men se yon metye w gen nan men w. Oke? Okontrè, genyen de biznis, gen de konpayi, gen de òganizasyon k ap chèche espesifikman moun ki pale anglè. Donk se sa nou te deja prevwa 5, 6 an de sa, e nou di fò nou mete yon platfòm an plas ki pou pèmèt jèn ayisyen aprann pale anglè. E nou fè sa atravè Zoom pou pati ki gen pou l wè avèk ansèyman an liy. Men konsa tou nou gen yon seri de klas nou ofri an pèsòn nan Mirebalais. E nou ofri anglè soti depi beginner jiska higher intermediate, e nou menm gen plas k ap, klas k ap prepare moun pou TOEFL. E, alò, an tèm de defi nan koneksyon dijital ann Ayiti, avèk konpetans ki nesesè pou nou byen konprann defi sa yo, youn nan kesyon mwen menm te poze tèt mwen, m di bon, lè n ap pale de koneksyon, se ki kalite koneksyon ki nesesè e pou fè kisa? Donk, tablo ki la, li prezante 10 nan peyi kote koneksyon fiks te pi rapid nan ane 2021. Pou pli presi, an oktòb ki sot pase a la, 10 peyi sa yo, se kote te genyen koneksyon pi rapid. Ok? E tankou nou kapab wè, menm Etazini pa figire la. Alò, genyen varyasyon nan chif yo, men peyi yo estime ki te pi wo, se te Monako. Alò, slide sa li montre kalite koneksyon, well, pratikman kòman ou kapab teste koneksyon ou. Li trè fasil, ou kapab fè l sou cell phone ou, si w ale nan speed test by Ookla, speedtest.net, ou kapab menm ale dirèkteman nan browser a, ou ka teste entènèt ou konsa. Epi gen fast.com, www.fast.com, ki kapab pèmèt ou teste entènèt ou. But youn nan tès ki pi sofistike, se tès mLab Internet Speed Test la. mLab Internet Speed Test, Se youn nan pi gwo koneksyon dans le monde ki akimile data e donk sa se yon lòt posibilite ou kapab gen pou teste koneksyon ou. Donk tankou ou kapab wè si w ap gade ti bwat a nwa m mete sou ekran, sa se yon tès m te kondwi lakay pa m e Boston, ki te retounen 241 megabit pa segonn. Donk, yon koneksyon konsa an Ayiti, m pa konn konbyen kòb l ap koute w, men lakay pa m, li koute mwens ke 100 dola ameriken pa mwa. Sa se lakay pa m, se pa yon biznis non. Sa se lakay pa m. Epi anba nou kapab wè 5 megabit pa segonn, sa se upload. Donk, 241 megabit, se speed ke m kapab, vitès ke m kapab telechaje dokiman. Donk, se sa mwen menm pèsonèlman genyen kòm rèv pou Ayiti. Se sa n ap gade la. Ankò, kesyon se ki kalite koneksyon? Epi ki pou fè kisa? M te vle gade, pa egzanp, pou kisa nou itilize entènèt jounen jodi a ann Ayiti? Kisa nou fè avèk li? E nou itilize l pou biwo yo fonksyone, òganizasyon, e nou voye imèl nan cloud, sa nou rele nuaj la, e kote nou kapab sovgade dokiman, travay avèk yo, kolabore avèk yon seri de lòt kòlèg nan dokiman sa yo an menm tan. Pa egzanp, si w ap pran Google Drive, w ale nan Google Doc, se youn nan bagay ki kapab pèmèt ke w fè sa. E dezyèm, sa nou fè avèk entènèt ann Ayiti, nou fè tranzaksyon lajan. E tranzaksyon labank, e fè SPI, nou gen dwa transfere lajan de yon kont a yon lòt, itilize MonCash, MoneyTalks, avèk tout lòt konpayi ki bay posiblite pou nou fè tranzaksyon lajan, peye sa nou achte, tout bagay sa yo. Nou itilize entènèt Ayiti nan rezo sosyal. WhatsApp se youn nan gwo itilizatè, gwo platfòm kote majorite moun itilize entènèt la. San nou pa bliye Facebook, Twitter, YouTube avèk Instagram epi tout lòt platfòm rezo sosyal yo. Nou itilize entènèt ann Ayiti tou pou etidye an liy. Pa egzanp, ILC nou bay pwogram anglè, pwogram enfòmatik, men se apèn si nou gen 3 pousan nan elèv nou yo ki andeyò Dayiti. Donk apeprè 90, 97 pousan de elèv nou yo, yo etidye an liy, e m ta kapab estime petèt 60 pousan nan elèv nou yo, se Zoom yo itilize avèk WhatsApp pou yo etidye anglè. Donk se pou di w ke ann Ayiti jounen jodi a la, gen yon pakèt moun ki deja ap etidye an liy, men avèk anpil difikilte. Avèk anpil difikilte paske nou menm n ap fè yon eksperyans avèk sa yo rele ann anglè attrition rate oubyen diminisyon nan kantite elèv yo, w ap kòmanse yon klas a 12 elèv epi se 3, se 2 elèv k ap fini klas la. Yo jis dekouraje e sa afekte pwofesè yo tou, yo dekouraje. Nou itilize entènèt ann Ayiti pou n gade film, Netflix, YouTube, tou sa. M konnen gen moun ki gen yon fanmi nan yon lòt peyi ki peye Netflix la pou yo, men ki gen aksè a kont la epi yo gade movie yo, yo gade tout yon seri de bagay. YouTube, nou konnen se youn nan pi gwo inivèsite. Anpil moun itilize YouTube pa senpleman pou gade film, men pou anrichi konesans yo tou. Donk sa yo se rezon, se de bagay ki montre poukisa espesifikman nou itilize entènèt ann Ayiti. N ap avanse. Donk sa m te vle fè se pataje eksperyans an ILC avèk nou. Lè n ap pale de konpetans ki nesesè pou nou byen konprann defi nan koneksyon dijital ann Ayiti, ebyen defi yo anpil. Donk m te vle vini avèk egzanp ILC a pou m montre nou kisa nou menm n ap pase nan Mirebalais. M sonje talè a Max te mansyone, well, e koneksyon genyen Pòtoprens la pa estime ke moun ki nan pwovens la se li vrèman l genyen. E nou menm nou te rive nan yon pwen kote nou te oblije elimine tout gwo founisè entènèt yo. Sa vle di kounye a la nan ILC nou pa genyen ni Digicel, ni Access Haiti, ni Natcom pou ba nou entènèt. Se pa paske nou pa vle, men nou eseye avèk yo, e sa pa mache pou nou. E m pa vle kouri blame yo paske nou nan pwovens. E se yon chwa nou te fè pou nou ale nan pwovens paske donk nou te fè yon chwa pou nou al baze nou nan Plato Santral la. Alò, men kisa n ap pase nou menm, Mirebalais, nan kesyon koneksyon entènèt. Majorite patisipan pwogram nou yo, tankou m te di, yo abite nan vil pwovens, donk gen anpil difikilte pou konekte. E m te pale tou de mank motivasyon bò kote elèv yo, bò kote pwofesè yo tou. Anpil nan pwofesè yo se Ameriken, se Amerikèn ki pa nesesèman ann Ayiti. Yo genyen afinite avèk Ayiti, yo gen koneksyon avèk Ayiti, men se Ozetazini yo ye. Donk, lè y ap fè eksperyans monte sou Zoom, y ap fè reyinyon avèk kòlèg pa yo, se yon bagay ki trè trè byen pase. Men dè kil saji de yon elèv ann Ayiti pou konekte avèk yo nan klas la, Ebyen, se yon tèt chaje. Donk, anpil nan yo dekouraje tou. E nou pèdi anpil nan yo tou ki pa vle kontinye. Donk, konstamman, nou oblije ap chèche lòt pwofesè pou ranplase sa ki vin dekouraje, ki pa vle avanse yo. Donk, adwat, n ap gade biwo nou Mirebalais, e se la, tankou m toujou renmen di, tout maji a ap fèt nan Mirebalais. Ki kalite koneksyon ki nesesè pou fè kisa? M te vle gade, avèk asistans yon kòlèg mwen, Gaël Beauboeuf, ki te ede m adrese kesyon, well, kisa nou kapab fè lè nou genyen bon entènèt nan peyi Dayiti? N ap gade m mete antre parantèz, pa si nou genyen bon entènèt, paske bon entènèt ap vini. Se si, l ap vini a yon pwen kèlkonk. M pa konn si se ane 2022 oubyen aprè, men l ap vini. E Max te mansyone sa talè a. Max te mansyone Starlink. Lòt slide yo pral pale nou un peu de Starlink, men se youn nan pwodui SpaceX, tankou nou ka konnen SpaceX, se yon konpayi ki genyen kontra avèk la NASA e k ap voye fize dan lespas. Donk, mesye sa yo, an dotre tèm, se dan lespas yo rete. Yo konnen sa k ap pase anlè a. Ebyen, se SpaceX ki vini avèk Starlink e ki prale bay entènèt. Yo pwomèt pou yo bay entènèt an Ayiti an 2022. Donk, n ap swiv. E se kisa nou bezwen kòm, e kisa nou kapab fè lè nou gen bon entènèt an Ayiti? Etidye a distans. E nou te wè sa talè a, men li vrèman gen prezante anpil difikilte. Men fwa sa ou ka etidye avèk posiblite pou ap gade videyo k p ap plede kanpe. E ou ka etidye nan yon seri de lekòl Ayiti menm, sou platfòm ke Ayisyen kreye pou Ayiti. M konnen gen platfòm Ayisyen kreye, pa egzanp, sou Udemy, ki pèmèt ke w swiv yon seri de kou san pwoblèm. Ou konprann? Ou ka etidye tou nan gwo inivèsite nan lòt peyi, Harvard University ki nan Cambridge, MIT, Stanford ki nan California, Yale University. Tout inivèsite sa yo ofri de pwogram an liy ke w ka chita Pòtoprens, ou ka chita Wanament, ou ka chita Lagonav pou swiv kou sa yo nòmalman. Depi w gen aptitid pou yo, depi w genyen bon koneksyon entènèt. Ou kapab patisipe tou nan klas an dirèk sou Zoom, sou Google Meet, sou yon seri de lòt platfòm ki pèmèt posiblite pou kapab echanje ekran tou sa avèk lòt kòlèg. Ou ka patisipe aktivman nan yon seri de konferans an liy. Jan n ap fè la. E ou ka travay avèk lòt konpayi, plizyè konpayi ki nan lòt peyi menm. Fè biznis an liy, patisipe nan trading. Sèjousi n ap pede pale de kripto. Kisa kripto? Gon pakèt lajan k ap fèt sou entènèt la. Kòman w kapab patisipe ladan li? Kòman yon jèn k ap gade nou kounye a kapab rantre nan jwèt la tou, jwe epi fè kòb? Men, fò w gen bon entènèt. E kisa k posib ankò? Entènèt Society. Nou kapab wè entènèt la ap koupe de tanzantan la. Li kapab genyen pi bon mwayen pou l akonpli misyon l. M konn misyon yo se etabli yon seri de sant atravè peyi a kote jèn kapab ale gen aksè a bon entènèt. Ebyen si gen bon entènèt an Ayiti, l ap pèmèt an Izòk fè travay sa. Biznis nan peyi a ap kapab pran avantaj de entènèt la, menm jan avèk lòt biznis nan nenpòt lòt peyi, y ap gen bon koneksyon, y ap gen posiblite kreye plis travay, y ap kapab fè bon maketing, y ap gen plis kliyan, men sitou y ap rete an kontak avèk kliyan sa yo. Sa nou rele lwayote kliyan yo. Moun ki kontinye kòmanse achte a, l ap kontinye achte nan men w. Sa ap vin pèmèt ke ogmante pwofi, tout bagay sa yo. Ou kapab wè anba nan dènye paragraf la, yon seri de pozisyon e ke jèn ann Ayiti kapab vin genyen atravè bon entènèt ki vin egziste e posiblite pou travay nan konpayi sa yo tou. Programmer, web developers, cyber security analyst, social media analyst. Donk tout sa yo se bagay jèn nan ka aprann pou pèmèt ke li fè lajan apati de posiblite entènèt la ofri. E ki espwa nou genyen pou gen bon entènèt nan peyi Dayiti? Nou te di l deja, Starlink, sa se antèn yo a, sa se ti e sa w ap resevwa lè w kòmande Starlink e pou vin lakay ou, e se pa senpleman Ozetazini, ann Ayiti, e Starlink tankou w kapab wè kote ou kapab enstale l nan sou twa yon kay, high speed, low latency, e kèk detay sou Starlink, divizyon SpaceX, pwomès pou bay konektivite vitès jiska 300 megabit pa segond. Pi gwo koneksyon mwen menm te fè eksperyans avèk li ann Ayiti se 80 megabit. Donk, yo pwomèt jiska 300 megabit. Donk, ou deja imajine kisa w kapab regle avèk 300 megabit pa segond. Donk, mèsi anpil pou opòtinite a. Si gen kesyon, m ap pran yo talè. M ap bay lòt prezantatè a chans pou l fè prezantasyon pa l la kounye a. Mèsi.